pa rate tout nouvèl sou spò. Yon bilten nouvèl sou tout kalite spò. Yon rezime konplè sou tou sa w bezwen konnen sou match, chanpyona, jwè, transfè, seleksyon, antrenè. Bilten spò yo nan jounal Alawonnbadè chak maten, yon veritab tonik branche spò yo pa janm rate. Radio Ibo nan zafè spò tou, pa gen manti nan sa, pi rèd! Le sport! Le sport! Gwo bonjou pou nou tout. Jodi a se mèkredi 3 out 2022. Byenvini nan paj spò jounal Alawonnbadè pou maten an sou Radyo Ibo. E men kèk nan pwen nou pral wè nan jounal spò a. N ap kontinye pale de mèkato a di kote de Lewòp, mache transfè la e dènye mouvman yo. N ap pale de sitiyasyon Football Club Barcelone, Barcelone ki ap aktive l pou l wè si l ta libere kèlke plas nan mas salaryal li a. Se sitou travay sa a dirijan yo ap reyalize. Anpil nouvèl maten an sou Football Club Barcelone konsènan de jwè tankou Memphis Depay, tankou Frenkie de Jong, tankou Martin Braithwaite, tankou Neto. Jwè sa yo Barcelone swete ki kite ekip la. N ap genyen tou pou nou pale de Paul Pogba e n ap pale de kèk lòt enfòmasyon foutbòl. Rete branche pou detay, n ap tounen. Unibank. Depi l egziste, Unibank ap di w chak jou l ap vin pi pre w, pa vre? Ebyen, jodi a, se ak moun FEMAT yo li di onè respè. Ou menm ki rete Fò Jak, Kenskòf, Fisi, Obleyon, Diplan, Letan, Derivyè, Meli, Janbon, Belo, Gwodè, Mariyan ak zòn ki antoure yo, Unibank ap tann nou nan nouvo sikisal li a ki chita anndan konplèks Misyon Batis la, FEMAT 62. Wololoy! Gade yon sikisal byen bwòdè Unibank depoze pou nou non, nan la fraîcheur des hauteurs, ak tout ATM disponib 7 sou 7, 24 sou 24. Se pa ti bèl! Yon ekip solid e dinamik pare pou l resevwa nou ak respè e koutwazi chak jou ki jou ak bon jan kalte sèvis 5 etwal ki fè jodi a tout moun dakò pou di Unibank se bank tout Ayisyen tout bon vre. Unibank se bank pa w, se bank pa m tou. Se yon bank djanm ki p ap dòmi, k ap travay chak jou ki jou pou rann lavi w pi fasil. Sa w di nan sa? Men bon bank, se menm kote nou prale. An nou fè wout la ansanm ak Unibank. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jan n t ap di l an tit aktyalite a, se foutbòl ewopeyen nan jounal la maten an. A kòmanse pa lè nouvèl de Paul Pogba. Paul Pogba nou aprann ki finalman p ap opere. Misye pral rate 5 semèn konpetisyon daprè enfòmasyon jounal fransè a L'Equipe. Paul Pogba te opere, te blese pito nan jenou dwat. Resamman, nou te pale de sitiyasyon Paul Pogba kote li te ka rate faz final koup di mond lan. Men enfòmasyon yo pito rapòte yon absans de sèlman 5 semèn. Sa ki vle di donk Pogba ap ka la pou Lafrans nan mondyal lan. Soti 21 novanm pou rive 18 desanm, se peryòd koup di mond lan nan fen ane sa menm. Misye te blese nan jenou dwat le 25 jiyè dènye nan yon egzèsis teknik pandan staj preparasyon Juventus du kote de Los Angeles. Se lè sa Pogba te blese. Fò n di ke pou le moman enfòmasyon an se ke misye privilejye pito opsyon ki ap ba l plis chans jwe koup di mond lan. Juventus, tout suit aprè blesi sa Ozetazini, te deside rapatriye Pogba, fè misye rantre Turen, egzamine l nan sant medikal klèb la menm, e yo te menm ale avèk Paul Pogba du kote de Lyon, nan centre orthopédique Paul Santy, e bò kote youn nan espesyalis ewopeyen nan zafè jenou, doktè Sonry Cotet. E se la a ke yo deside ke Paul Pogba ap fè pito sa yo rele yon. terapi konsèvatris. Se tèm sa menm pòtpawòl Juventus lan itilize yè an debi de sware. Alò, konkrètman, kisa sa ye? Terapi konsèvatris lan genyen 3 semèn de gym ladan li e pisin. 3 semèn ap fè sa sèlman. Epi pral genyen 2 semèn de travay endividyèl avant le retour du joueur dans le groupe. Paul Pogba fè, donk, sa fè 5 semèn d'indisponibilite pou Paul Pogba si metòd sa li ale jan yo swete a. E si misye retounen efektivman aprè 5 semèn nan, 5 semèn se un peu plus d'un mois, misye ap donk gentan pare pou li rejwenn seleksyon fransèz lan, La Frans k ap kòmanse mondyal li le 22 novembre face à l'Australie du côté de Doha. Vwala donk Pogba ki refize opere nan jenou an. Juventus te ap egzamine, te ap gade tou opsyon operasyon an ki ta kapab pi bon pou li, piske jwè a t ap retounen lè sa an meyè fòm e disponib pou pi lontan. Men, chwa a fèt e Pogba ap fè pito yon terapi, yon terapi konsèvatris olye de fè operasyon an. Vwala Paul Pogba absan 5 semèn. Epi aktyalite a se Football Club Barcelone, byen evidaman Barcelone ki ap chache pòt de sòti pou anpil jwè nan efektif li an. Nou konnen ekip Barça a genyen 2 pati nan mèkato l lan. Premyè pati an ki te vrèman aktivman bati sou rebati ekip lan, ajoute de jwè ke Xavi Hernandez te vle genyen e yo plito boukle premyè pati de mèkato sa a siksè, piske klèb lan siyen plizyè jwè enpòtan tankou Raphinha, tankou Robert Lewandowski, e yo egalman pwolonje kontra Dembélé, yo siyen tou dotre jwè tankou Kessié, tankou Christensen, tankou Jules Koundé, vrèman anpil nouvèl tèt nan ekip Barça a pou nouvèl sezon an. Dezyèm pati mèkato a, se kounye a la, travay pou rive enskri nouvo jwè sa yo nan efektif ekip Barça a. Enskri yo vle di fòk genyen jwè ki ale pou fè plas a nouvo yo. Sinon, nouvo yo p ap jwenn plas nan mas salaryal la. Se travay sa Football Club Barcelone ap fè la a. E anpil non, evidaman, sou lis lan. Ladan yo, Memphis Depay, nou aprann ki finalman dakò pou l kite Football Club Barcelone. Fò n di ke Depay fè plizyè match pandan presezon sa sou ban, sa ki montre entansyon trè klè Xavi Hernandez sou jwè sa a lavni. Selon Mundo Deportivo, Barcelone e Xavi e Memphis Depay yo efektivman ap gade ki klèb ki disponib pou jwè a ale. Football Club Barcelone mande 20 milyon dewo pou atakan an. Juventus, daprè enfòmasyon sa yo, ta trè avanse sou dosye sa. Donk Depay nan ajennda Juventus de Turen. Fò n di ke rive plizyè atakan tankou Raphinha, tankou Lewandowski, Dembélé ki rete, enben sa pa bay Depay twòp chans pou nouvèl sezon an e Xavi ta deja di jwè a menm ke Football Club Barcelone pa vrèman konte sou li pou nouvèl sezon an. Vwala, donk Juventus ki sou dosye Memphis Depay la, n ap raple ke se pa yon aki paske Juventus ap evalye egalman dotr opòtinite tankou Timo Werner oubyen tou Alvaro Morata. Epi gen Chelsea ki ta kapab fè yon òf pou Frenkie de Jong. Frenkie de Jong, se nan menm reyon sa a nou ye la, jwè ki ta sipoze kite Football Club Barcelone pou fè plas pou nouvo yo ka enskri nòmalman. Ebyen wi, Frenkie de Jong nan ajennda Chelsea pou kouwè l ye la. Barcelone kontinye ap chache exit pou jwè sa yo pou l ka aleje mas salaryal li. E se posib ke se Chelsea pwochèn destinasyon Frenkie de Jong. 2 klèb yo, resaman, yo te ase an konkirans sou pa mal de dosye e y ap negosye jwè tou youn lakay lòt. Nou sonje Football Club Barcelone deja siyen Christensen, ilèvrè ki ale lib, e genyen tou Azpilicueta e Marcos Alonso ki nan ajennda Football Club Barcelone. Enben Chelsea gen jwè tou ki nan ajennda l ki ap soti nan Football Club Barcelone, se le ka de Frenkie de Jong. Yo pale de pri evantyèl transfè sa ki otou de 85 milyon dewo e de salè jwè a ki kapab de andikap pou l kite ekip Barça. Se donk yon jwè relativman chè. Men aparamman se p ap yon gwo pwoblèm pou Chelsea, dotan ke Barcelone gen enterè pou Azpilicueta e Marcos Alonso, 2 jwè ki kapab figire nan yon ki kap figire nan deal la. Se kapab kòb plis jwè sa yo pou Frenkie de Jong. La ankò, afè a swiv. Fò n di ke Frenkie de Jong ap evalye opòtinite sa daprè medya espanyòl yo. Donk genyen pa mal de pwen sou tab la nan negosyasyon pou Barcelone. Yo pale tou de Manchester United ki mande pou Serginho Dest. Serginho Dest se youn nan jwè ki prezan sou lis jwè Barcelone ap eksplore pis de sòti pou li. Mingueza siyen nan Celta, sa li menm se yon aki, yo gentan regle koze sa. Nou t ap di w sa yè, Riqui Puig sou wout pou l siyen nan LA Galaxy nan MLS lan. Epi genyen le ka Martin Braithwaite ki di fòk yo peye l 2 dènye ane ki sou kontra l lan pou l ale. Misye gen yon gwo òf an Arabi Saoudit, men Braithwaite pa vle kite konsa konsa, li vle fòk yo peye l e tout kòb la. E genyen yon rebondisman sou dosye Braithwaite lan, daprè jounal katalan Sport, genyen sanksyon, yon sanksyon antre giyimè, ke Barcelone prevwa pou e Braithwaite e Umtiti si yo pa vle negosye sòti yo. E klèb lan, daprè enfòmasyon Sport, klèb la pretann jisko 31 out pou l kase kontra sa a de manyè inilateral si yo pa deside ale anvan lè. Sa vle di kisa egzakteman? Ebyen, sa vle di, wi, ret tann 31 out lan. Mèkato ap fèmen 31 out. Si se lè sa a Barcelone deside di, oke, pa gen pwoblèm, l ap peye rès kontra jwè sa yo, epi li kase kontra a, a se moman jwè sa yo ap lib 31 out, men le pwoblèm, 31 out, mèkato a fèmen. Kòmkwa, y ap rete lib sou mache a, pèsonn klèb p ap ka pran yo ankò, paske mèkato a fèmen. Se vre ke y ap touche endemnite an, men yo p ap gen okenn kote pou yo ale, piske yo p ap gen klèb. Mèkato a ap fèmen. Donk vwala, se yon sanksyon ase orijinal ke Football Club Barcelone ap prepare pou jwè sa yo, si yo pa negosye pòt de sòti yo avan 31 out sa. Fò n di ke ka Umtiti a lejèman diferan, piske selon jounal katalan Sport, Umtiti li menm pli aktif nan chache pòt de sòti ke Braithwaite, ki li menm pa fè anyen ditou e ki rete trankil, l ap ret tann Barcelone peye l 2 dènye ane kontra l yo. Fò n di ke se donk des mesures drastiques ke Barcelone prevwa pran si toutfwa jwè sa yo pa kowopere. Fò n di ke klèb lan deja kominike ke li, jwè sa yo p ap gen dosa si yo ret tann jisko 31 out pou sitiyasyon yo rezoud. N ap raple ke Braithwaite genyen yon òf ki vrèman enpòtan an Arabi Saoudit, kote salè li kapab miltipliye prèske pa 3 si l rejwenn klèb sa a. Eben, misye poko siyen anyen. Fò n di ke li vle ke Barcelone peye l 2 dènye ane ki rete sou kontra l lan, afè a swiv. Kanta pou dosye Umtiti an, Umtiti pèdi, e n ap note 77 pousan nan match Barcelone yo depi lè l fin genyen koup di mond lan ak ekip de Frans lan an 2018. Se yon jwè donk ki pa jwe prèske ditou, Umtiti. Se yon jwè ki kapab rebondi nan Olympiakos daprè enfòmasyon yo. E youn nan rezon ki eksplike misye te rate otan de match pandan dènye ane yo. Jan n di l lan, 77 pousan match yo de 2018 a dat, se yon pwoblèm kwonik tou nan jenou goch ki pwogresivman te mete l deyò nan ekip lan, ki fè menm lè li te an sante, li te vin pa gen plas li ankò. Dènye 4 ane sa yo, se yon jwè ki jwe 50 nan 218 match Barcelone jwe nan entèval sa a. Voilà pour le cas de Samuel Umtiti ke klèb la swete egalman transfere. Epi nan lòt dosye, toujou konsènan Football Club Barcelone, nou aprann ke klèb katalan ap negosye le transfert de Neto nan Bournemouth ann Angletè. Neto se gòlkipè brezilyen ki se doublure Marc-André Ter Stegen ki se dezyèm gòlkipè donk nan ekip lan. Ebyen Xavi pa konte sou misye pou sezon 2022-2023 e Barcelone ap chache yon exit pou Neto selon enfòmasyon jounal Relevo. Genyen 2 pati yo, Bournemouth e Football Club Barcelone ki ase avanse nan negosyasyon pou transfè sa a e genyen plito optimism nan ka jwè sa Neto e posibilite pou Barcelone voye l nan ekip Bournemouth la. Se donk yon lòt tèt ankò ki kapab pran pòt de sòti a. Epi on parle également du Barça qui ap etidye le cas Miralem Pjanic. Miralem Pjanic, milieu de terrain ki kapab egalman kite Football Club Barcelone, selon sa Sport rapòte, ebyen nan è de tan k ap vini la yo, Miralem Pjanic ap konnen egzakteman ki kote Barcelone ap voye li. Barcelone ap kominike desizyon sa a trè byento. Fò n di ke se yon ka ki pa senp pou rezoud paske Xavi Hernandez konsidere Miralem Pjanic kòm yon jwè enpòtan e kòm yon jwè ke l ka pwofite de li. E genyen 2 solisyon. Si Pjanic vle rete, fòk li desann salè li, laprès note avèk garanti total, donk desann li pou ke salè la monte ane apre yo. E lè sa, le joueur Nico Gonzalez ap oblije kite ekip Barça a. Donk se Pjanic ou Nico Gonzalez, sa se yon premye ka de figi, ke Pjanic rete, Nico ale. Dezyèm ka de figi an, se si yo ta deside ke Pjanic, eben, fòk li kite, a se moman, fòk yo, semèn sa a menm, rezoud kontra l lan pou l kapab ale nan yon lòt ekip. Men, daprè Sport, kenpòt sa k pase an, se yon avni k ap deside nan è de tan k ap vini la yo. Alò, pwoblèm Pjanic lan jisteman pa senp, paske dènye pèfòmans Pjanic yo nan match amikal ki jwe pandan presezon sa a, un peu siprann Xavi Hernandez, ki twouve ke stil Miralem Pjanic lan kapab briye nan Football Club Barcelone. Xavi estime ke pa gen anpil jwè ki kapab jwe avèk otan defikasite devan defans lan, jan Pjanic kapab fè l la. E li, youn nan aspè nan jwèt li an ki etone staff teknik lan, se premye kontwòl misye an, ki otomatikman bay ekip la rapidite, ki bay ekip la vitès, san konte kalite misye pou l konprann jwèt la de pwen de vi taktik. Klèb la deside gade sitiyasyon sa a, e si donk Pjanic ap rete, y ap kite Nico Gonzalez ale pou l genyen plis minit, plis tan de je yon lòt kote. Se kapab prete yo prete Nico Gonzalez ayè. E lòt opsyon an, se ke donk Pjanic ale de manyè definitiv, donk transfere l nan yon lòt klèb. N ap raple ke Pjanic li menm, li vle rete nan Football Club Barcelone, men enfòmasyon yo di tou ke misye pa gen pwoblèm pou li ale tou nan yon lòt klèb. Donk, avni Pjanic nan men ekip Barça. E si se vre ke Xavi ta swete kontinite misye, men klèb la li menm plito wè bagay la yon lòt jan, plito swete ke Miralem Pjanic kite. Men kenpòt jan sa ye an, misye p ap fè bri, misye pa pral fè lòbèy. Deja li genyen kèlke òf enpòtan ayè e ke li pa ta gen twòp difikilte pou l jwenn yon pòt de sòti. Voilà donc les informations au sujet de Miralem Pjanic. N ap note ke Football Club Barcelone, dènye ane sa yo, vrèman, se le grand débarras, se anpil, anpil netwayaj. Jounal Sport fè yon envantè la de jwè ki kite ekip Barça ces deux dernières années. Donk, sou direksyon Ronald Koeman, sou direksyon Sergi Barjuan e avèk Xavi Hernandez, gen de ka se de rantre sòti tou. Enben, anpil jwè kite ekip lan, 21 jwè, 21 jwè pran pòt sòti a nan Football Club Barcelone ces deux dernières années. E ou p ap jwenn tras on emoraji konsa nan istwa foutbòl ewopeyen an, ou p ap jwenn sa fasil ke 21 jwè kite yon ekip sou 2 zan. Mingueza, Clément Lenglet, Junior Firpo, Ilaix Moriba, Raphinha, Carles Aleñá, Mateus Fernandes, Coutinho, Konrad, Messi, Trincao, Griezmann, Emerson Royal, Moussa Wagué, Daniel Alves, Adama Traoré, Yusuf Demir, Luuk de Jong, Jutglà, Agüero, Riqui Puig. Voilà, la liste est longue. 21 jwè ki kite ekip Barça ces deux dernières années. Évidemment, anpil sòti sa yo, anpil depa sa yo, vle di gen anpil jwè ki rive tou, puiske efektif la kontinye rete ase enpòtan an tèm de kantite. Donk voilà, le Barça ki ap kontinye netwayaj sa, se veritab fokis yo sou mwa dout sa, sur les premières semaines du mois d'août, rive separe yo de jwè yo pa swete genyen pou sezon 2022-2023, pou ke donk yo ka enskri yo, enskri nouvo yo, trankilman. Voilà, tout nouvèl sou spò kanpe la. Mèsi anpil a ou menm ki t ap swiv paj Spò Jounal Alawonnbadè pou maten an sou Radyo Ibo. Jodi an, se mèkredi 3 out 2022. N ap swete w pase yon bòn joune sou Radyo Ibo. Chak maten nan jounal Alawonnbadè, pa rate tout nouvèl sou spò. Yon bilten nouvèl sou tout kalite spò. Yon rezime konplè sou tou sa w bezwen konnen sou match, chanpyona, jwè, transfè, seleksyon, antrenè. Bilten spò yo nan jounal Alawonnbadè chak maten, yon veritab tonik branche spò yo pa janm rate. Radio Ibo nan zafè spò tou, pa gen manti nan sa, pi rèd!